Se sa. Pa plede pou mwen, pa defann mwen. Kite yo pale. E m p ap reponn pèsonn pou jiskaske m di m p ap moute live ankò. M pa gen pou m vin defann tèt mwen devan whatever moun m te ye a. Ok? M pa gen pou m vin defann tèt mwen devan whatever moun li te ye a. M pa dwe pèsonn esplikasyon, m pa dwe pèsonn repons. Se sa m te di. Gon ti fi ki moute nan live, nan yon kòmantè li di konsa ke, Mèsi anpil wi, m swete Bondye beni w, paske m te gen mennaj mwen ki t ap okipe m, ki te fè tout tan l ap peye inivèsite pou mwen, e ke manzè, e ke manzè, misye chwazi kite m, li abandone m. Ou wè si w te konn trete l byen, li t ap gen espwa nan ou. Li t ap di w konn sa k pase? Fanm sa, m wè l respekte m, m rete wè lajan m yo ki kote m ap depanse l, m ap envesti l, nenpòt lè l bon, n ap soti tèt nou. Se paske w konn maltrete l. Le pli souvan gen anpil nan nou menm, men kijan n fè l? Nèg ki ede n peye lekòl la, nèg ki depanse pou nou an, nèg ki etire n nan labou an, kou n soti tèt nou, nou wè yon moun ki nan menm nivo avè nou. Nou te gentan wè moun sa nan yon nivo ki twò ba pou nou. Ok?